atire lajan, pou nou kapab posede lajan, pou biznis nou kapab mache byen. Depi nou fè resèt sa, nou mete l anndan biznis nou, moun k ap vin fè malfektè, k ap vin fè sa k pa bon, la, l ap kwaze a zo grann. Ok, m pran ti poz, m ap tounen aprè. Ok, tout fanatik yo, mwen tounen yon senkyèm fwa pou m fin esplike nou sa n ap fè ak sitwon pou nou kapab posede lajan, pou nou kapab atire lajan. Sa se yon resèt ki tèlman fò anpil. Resèt sa, depi w fin fè li, ou kwoke l anndan biznis ou, toutan sitwon sa, egwi sa pral vire, se swa yon moun ki ta vin panse fè mal nan biznis ou, moun nan ta vin tante fè mal nan biznis ou, lè w wè sitwon koumanse chèch, e konsa moun sa pral rete chèch. Mwen pa jwe sou resèt mwen. M te di nou n ap bezwen yon fil nwa, sa se fil nwa a. Sa se fil nwa a. La sa se fil nwa. M ap chache tèt fil la pou m montre nou kisa n ap fè pou nou kapab posede lajan. La, m lage fil la atè, sa se branch lan. La, m pase l la a demann mwen e nou konn sa n ap bezwen. M pran fil blan an. M pran tèt fil la, m pase l nan kò sitwon an ankò. La, mwen pran fil wouj mwen, m pran tèt fil la, m lage lòt yo atè pou m kapab montre nou kisa n ap fè. M tou fè resèt sa pou mwen. M pral koke l la. M pral mande tout sa m bezwen. Apre 3 mwa la, m bezwen 300 000 goud. Apre 3 mwa la, m bezwen 300 000 goud. 300 000 goud mwen pa ka pa antre nan men m, pa pouvwa dyab mwen yo, pa pouvwa lwa bitasyon m yo, m bezwen 300 000 goud. M pa ka pa fè 300 000 goud sa. Men ni fanatik mwen yo. Fò w konn fè maji a. Si w pa konn fè maji a, kijan w ap fè l? Men jodi a, m vin avèk maji, m ap montre nou kijan pou nou kapab fè l. Men, la mwen m ap pale nan grenn sitwon sa a, tout sa m gen bezwen, nou menm tou, nou kapab aprann pale. M ap di, pa pouvwa mèt bitasyon lasesyon bò manman m e bò papa m, e patènèl e patènèl. M ap fè resèt sa, m ap fè rityèl sa a 21 grenn egwi. Pa pouvwa mèt kafou, pa pouvwa mèt gran chemen, pa pouvwa mèt avadra. Pa pouvwa 4 lanati a ki se van, ki se dife a, ki se dlo a, ki se tè a. Depi gen sa yo gen lavi. Tout moun konnen sitwon se yon gwo bagay li ye, li se yon gwo sekrè, li fè anpil bagay nan pati vodou a. Gen moun ki gen dwa pèsekite w. Sitwon an li menm li fè yon pakèt bagay. Yon moun ki pa konnen l, mwen menm, si m ta gen madanm mwen l ap twonpe m, m ap wè avèk yon grenn sitwon. E la pou m di nou sitwon fè anpil bagay. Yon moun gen dwa gen lide pou l di nou ann pati ansanm avè l an. Kounye a la, nou pa t konn kote moun nan pral ansanm avè nou, nou ka pran yon grenn sitwon met nan pòch nou, nou pati avè l. Lè nou rive a grenn sitwon sa a nan pòch nou, pa gen anyen ki kapab fè nou. Ou gen dwa pa di anyen, men depi w chwazi pran grenn sitwon mete l nan pòch ou, li gentan se yon gwo sekrè. Sitwon sa m itilize l mwen menm pou m atire lajan jodi a. Apre 2 mwa la, antre 3 mwa, m bezwen 300 000 pèsòn. Bondye tande m. M mande Dye ke m pa pase jounen an. Anvan 2 mwa m nan pase, fè m jwenn 300 000 pèsòn. Depi m pa jwenn 300 000 pèsòn pa m nan, mwen menm m pa sèvi dyab ankò. Mwen menm se konsa m ye. Mwen m se yon kwayan vodouyizan, lè m pote yon mesaj, jan m pote l la e konsa l bon. Pa pouvwa mèt kafou, pa pouvwa mèt gran chemen, pa pouvwa atiso, m ap fè resèt sa pou tout je kapab kale sou mwen. Moun nan parèt nan simityè se mwen, li parèt nan mache se mwen, l al legliz se mwen, li janbe kafou se mwen, li travèse kafou se mwen. L al achte nan Kòlmat se mwen, l al achte nan biznis se mwen. Moun nan wè m sèlman se mwen. Tout kote m pase e pou m jwenn lajan. Se pou lajan anvayi nan pòch mwen, nan bous mwen. M bezwen moto, machin, bisiklèt, m bezwen bèf, poul, tout kalite bagay pou m viv. Nan fwaye lakay mwen, pou yo kapab jwenn manje pou yo kapab manje. E sa k fè m vin a resèt sa devan kat lanati a, ki se van an, ki se dife a, ki se dlo a, ki se tè a. Depi gen sa yo gen lavi. M ap fè demand mwen kat fasad, kat fasad a tout espri vizib, espri envizib, espri anpi. M ap pran ti poz. M ap tounen apre pou m fin esplike nou tout sa pou nou di nan sitwon. Mwen tounen yon sizyèm fwa ankò. E mwen di tout fanatik yo nèt k ap swiv mwen. N ap ret tann rès videyo sa pou nou kapab jwenn tout resèt sa nèt moun biznis yo. E pou sa m vin ansanm avè nou jodi a. M bezwen 200 mil pèso nan 3 mwa la. Kòb sa m di ya fòk mwen jwenn li. Pa pouvwa lwa yo, pa pouvwa mèt bitasyon yo, pa pouvwa lè sen lè mò yo. M ap fè demann sa avèk mò bò manman m, mò bò papa m. Madan Gentilhomme Placide, m ap fè demann sa sou non w, m konnen w se lè sen lè mò ye. M konnen nou te konn fè anpil byen. Jodi a se pitit pitit nou m ye. M ap fè demann sa nan non nou pou m kapab atire lajan. Pou lajan kapab antre nan men m. Pou tout sa m ap fè soti byen. Sa k fè m fè demann sa ki se fil wouj, fil nwa, fil blan. M ap fè demann sa kat fasad a tout espri vizib yo, espri envizib, pou tout bagay kapab mache byen pou mwen nan volonte lwa yo. Pa pouvwa Dye Lepè, Dye Lefis, Dye Lesentespri, a mwa moun sa ki vle bon ougan, m ap travay e pou lajan antre nan men m. Tout kote lajan soti fòk li vin nan men m, e poutèt sa m fè resèt sa a jodi a, pou lajan kapab antre nan men m. Tout lwa yo. E pou nou akonpanye m. Tout sa ki pa bon anba kòd, tout sa ki bon akonpanye m. Tout sa k ap fè vye bagay ki pa vle wè m anba kòd. E pou sa m fè resèt sa a jodi a ak 21 grenn egwi sa, non grenn sitwon. Yon moun ki ta vin panse fè mal avè m la e pou vin tante fè m mal, se pou chèch menm jan avèk egwi a. Egwi sa t antre nan po sitwon an. Depi w ta vin panse fè m mal e pou pikan pike w, pou pa janm kapab dòmi nan nwit, fò w toujou pran touman. Depi se mwen ou gen tante fè mal. Se pou sa m fè resèt sa pou m kapab jwenn lajan pou m regle tout sa m gen regle. Pa pouvwa mèt bitasyon lasesyon, pa pouvwa mèt bitasyon kòmyen bò manman e bò papa. M ap fè resèt sa pou tout bagay kapab mache byen pou mwen. Pa pouvwa mèt bitasyon bò manman e bò papa. E pou sa m fè resèt sa. Gade byen pou nou wè fanatik mwen yo, jan m ap pale, nou menm lè n ap fè yon bagay pou nou met tout kwayans nou ladan l, anpi tou pou nou kapab jwenn sa nou bezwen an. Mwen menm nou tande m mande 200 mil oswa 300 mil pèso, li p ap pase 3 mwa la pou m pa jwenn kòb sa. Depi m pa jwenn kòb sa m mande a, m pa bezwen sèvi dyab ankò, m pa bezwen sèvi espri ankò, espri yo mèt pa mache avè m ankò. Paske m mande yo 200 mil pèso, 300 mil pèso, fòk mwen jwenn kòb sa m mande yo a pou m fè travay dyab yo ankò. E sa k fè, m fè demann sa yo a tout espri vizib yo, espri envizib, espri pi, espri anpi yo. Espri yo la, nou menm ki pa wè yo, men yo dèyè tèt mwen la. Men espri yo tout antoure m la. E sa k fè m ap fè demann sa, m ap mande tout sa m gen bezwen. Gade byen pou nou wè fanatik mwen yo. Wè? Gade byen pou nou wè. Fanatik mwen, se konsa n ap fè resèt sa a pou nou kapab atire lajan. Gade byen pou nou wè. Gad kijan m makònen afè m byen makònen. Men ni, m makònen afè m byen makònen pou m kapab posede lajan. Kote lajan ye, fòk li vin jwenn mwen, mwen menm. Ou wè avèk resèt sa m fè a, egwi sa nan dènyè k ap vize 4 pwent peyi a nèt. Kote w pase, fò w wè m. Ou pa ka pa wè m nan biznis mwen, nan tout sa m ap fè w pa ka pa wè m. E sa y ap ban m non dyab la wi. Yo di kwa o m se dyab, m sesi, m sela. Mwen m se yon nèg m kwè nan resèt mwen. M etidye gwo liv, tout bagay. M etidye maji a. Nan maji m etidye a, yon moun ki vle wè l, mete atansyon ansanm avè m pou nou kapab wè l. Ou wè m makònen sitwon an nèt, nou pa wè okenn espas ladan l. Sèlman, sa sèlman, m gen dwa fè yon pwen avè l, m voye moun nan al mete l nan kòlmat li, anpi tout bagay ap mache byen pou li. Anpi tou de twa moun, y ap di kwa wi, fi sa se dyab li ye. O, nèg sa se dyab. An m fè fwi an, m voye l al mete l nan biznis li. Kounye a la, ou rete pou w di l se dyab. Ki kote l dyab la? Ou te konn sa l te fè? Men ni, ou wè sa m vin fè a la, ou pa ka wè sa k anndan l. Ou vin moute anndan biznis moun nan vin fè malfektè, w ap tonbe mal ladan l. Paske mwen menm depi mwen fè l pou w pa ka pa tonbe. E pou pikan pike w, e pou igwe pike w. Ou wè depi w vin nan pa pòt biznis moun nan, w vin fè tenten, e pou yon egwi kase nan pye w. Mwen menm si e mwen k moute yon biznis pou yon moun, ou vin fè tenten ladan l. Depi mwen t al nan biznis lan, m fè yon bagay anndan biznis sa pou moun nan, kounye a yon moun al fè tenten ladan l, depi w parèt, ou vin pou byen, pa gen pwoblèm, n ap resevwa w byen. Ou vin pou mal, n ap resevwa w mal. E pou pikan, egwi kase nan pye w. Mwen menm, si e mwen t ale, m moute yon biznis pou yon moun, moun nan vin fè malfektè ladan l, oswa l vin mete yon bagay ladan l, oswa l pote yon lajan moute bay moun nan, depi mwen te fè li, ou pote lajan moute bay moun nan, ou ka tonbe devan biznis lan menm pou tout moun ri w. Mwen menm m pa nan tenten, mwen menm devan makaya. Moun tande moun ap vini, yo pa vle bay moun nan resèt la, mwen menm m bay resèt la. Afè ti galo, mwen menm, nenpòt jan l ye a, mwen menm m fè lajan mwen menm. Mwen m pa bezwen lajan nan men moun. Yon moun vle travay avè m, ou travay. Yon sèl bagay m di fanatik yo, gade videyo a, pataje l. Youn di lòt pataje videyo a bay moun. M pa bezwen lajan nan men nou. Sèlman m mande nou abòne a chanèl la sèlman. Tout maji ki bon pou nou m ap pote l ba nou. M konnen gen anpil ougan ki pap vle wè m la paske m bay resèt la jan l ye a. Jan l ye a m fè l nou wè l. Mwen pou mwen m fè l mwen menm. Fanm nan tou beni devan Bondye lavi a, devan espri yo, espri pi yo, espri anpi yo, la, lavi m pa kapab pa mache byen menm la devan mèt zaka mele, zaka grip, zaka tonnè, zaka loray. Konprann? Atiso, ba, maji pa m nan pa kapab mache byen la, resèt pa m nan pa kapab mache byen la vre. Men ni, men resèt la. La, m ba li ne rete. Ou wè li, m ba l ne rete. Pou l pa lage, pou l pa lage lam nan tèt egwi a. Tout moun te di nou, men kijan n ap fè l, nou ba l ne rete. Gade byen fanatik yo. Gade byen pou nou wè videyo a. Rete swiv pou nou kapab jwenn tout videyo a nèt jan mwen esplike l la a tout fanatik mwen nèt k ap swiv mwen sou YouTube. Men nou. La, m pral met kòd nan tèt egwi m nan pou tout moun kapab wè l. La, men sa m fè. Men ni. Men sa m fè, m pran yon bon valè fil, m ploye l. Kounya, kounya m pral fè demand lan nan kè m a yon non lwa. M pa konn ki lwa k mache ansanm avè w, ki lwa w renmen. Men nou p ap tande ki non lwa m bay la. Pou moun pa vin defèt bagay mwen papa. Men, men ni, m pran san m, m ap file egwi a. M ap file egwi a pou tout je, pou tout je kapab wè m, pou tout je kapab wè m. M ap file l la. M file l sou non lwa m nan, m gentan di non lwa a nan kè m, paske lwa t pral pote lajan ban m. M pa konnen si se t on boul bòlèt, m pa konnen. Nenpòt jan l ye a, mwen menm fò mwen jwenn lajan pa m nan mwen menm. 300 mil pèswa m bezwen, 200 mil pèswa m bezwen, fòk mwen jwenn. E la yo di m malfektè a. O m gen, m se gwo dyab. M pa ka pa gwo dyab, bon m konn maji m pa. M konn maji a, men ni. La, m balonnen rete la, men ni. M balonnen rete sou non dyab mwen la. Men ni. La, m pran pe fil toujou. M pran pe fil. M pran pe ankò. La, m pran sou kondisyon lwa m. Men ni. M pran sou kondisyon lwa ki pral ban m lajan an. La m koupe l, m lage kouto atè pou m pa pran tan. Men ni, m ap pale pawòl ou, toutan sitwon sa ap vire, toutan egwi sa ap vire. Men ni, n ap gade byen pou nou wè fanatik mwen yo. N ap gade byen, toutan egwi sa ap bay bwèt lemonn antye. Men, se pou moun vin nan biznis. Ou wè li? Toutan sitwon ap vire, egwi ap vire, se konsa pou je moun ap vini pou nan biznis ou. Gade byen, pa gon ougan k ap ba nou resèt sa jan m ba nou l lan sou YouTube. Si yon ougan di l ap ba nou l manti. Men, jan m pran san m pou m prepare l, pou m moutre nou an, li pa ka ba nou l konsa. Men fanatik mwen. Men ni. La m rive la ankò. M rive nan tye egwi a la ankò. Wè li? Toutan moun ap vire, ap travèse kafou, se konsa moun ap vin anndan biznis ou an, e konsa lajan ap antre nan men. Oke, pou m moutre nou, pou m moutre nou ankò, n ap ba l ne rete pou moun k ap vin fè malfektè yo. Men nou, ou ba l yon ne rete, ou di tout moun k ap vin fè malfektè anba kòd. Wè l? Ou va ba l yon dezyèm ne, tout moun k ap vin fè malfektè pou biznis ou an pa mache, anba kòd. Tout moun, se byen w ap vin fè devan biznis mwen, w ap vin achte nan biznis mwen. Ann ale, oubyen, tout moun k ap fè malfektè, tout anba kòd. Ou vini ou pike. Mwen menm, m te fè resèt mwen. Ou wè l? N ap gade byen. N ap gade byen. Ou wè l? Ou wè l? Y ap di m se dyab. Ou wè l? Toutan sitwon an ap bay bwèt, l ap vire. Se konsa moun ap wè pou l vini nan biznis mwen an. Ou wè m pa souke men m, gade pou nou wè. Men ni, ou wè, gade byen pou nou wè. Ou wè ke l ap vire, m pa souke men m. Men ni, l ap bay bwèt. La se moun k ap gade m lemonn antye la, k ap swiv mwen. Nan biznis mwen se pou moun vin ladan l. Ou konprann? Ou wè l ap bay bwèt. Ou wè l? Ou wè? L ap vire pou kont. Se konsa tou moun ap vin nan biznis mwen. Se la m rete avè nou pou nou kapab atire lajan, pou nou kapab posede lajan a tout fanatik k ap swiv mwen nèt an jeneralman. Sa se resèt pou atire lajan m pote pou nou la. N ap wè kote m pral kwoke l anndan biznis mwen. Men ni. Ay! M genlè p ap kapab. Genlè lè fini m ap kwoke l. Oke, m pran egzanp la, e la m ap kwoke l. M ap kwoke l la. M ap kwoke l la. Eswa m kwoke l la. Pou l kapab bay bwèt. M ap kwoke l la. Oke. Toutan egwi a ap vire, se konsa. Toutan ou mete l anndan biznis ou, ou ka met kwoke l, moun kapab wè l, e si w pa vle moun wè l tou, ou mete l nan yon kwen. Mwen menm, lè m pa fè, m toujou mete l yon kote pou yo wè. Ou konprann? M toujou mete l yon kote pou nou wè l. E sa k fè, fanatik mwen yo, m ap fè sa ki bon, yo toujou ban m non dyab. M pa ka pa dyab, m ap pote sa ki bon. Pa gen yon ougan k ap parèt pou l ba nou resèt konsa sou YouTube. Apre, moun sa ki vle bon ougan, apre bèt nan dlo pa ka tou tande lavi dyab la. Di m kiyès k ap parèt sou YouTube pou l ba w resèt konsa. An kòmansman jiska final. Ou p ap jwenn li apre moun sa ki vle bon ougan. Ok fanatik yo, mwen ale, n ap jwenn mwen yon lòt fwa nan yon lòt videyo ki pi rèd ke sa. Tchao, abòne avèk chanèl YouTube la, pataje videyo yo, fè fanmi nou, frè nou, avèk sè nou wè l. Ok, peze ti klòch la, mete l sou tout, a tout fwa ke nou lage yon videyo ki pi rèd ke sa pou nou kapab jwenn li. M ale, a tout fanatik yo. Tchao!